peyi a. Fè n leve tèt nou, mete nou sou de pye nou. Bann asasen voye nou, yo pere gran jounen, yo pa gen kè sote. Yo tiye vwalè nou jan yo vle. Yes, bonjou, bonswa pou tout zanmi, fanmi e sipòtè ke ki branche avè n sa va jodi a la, sa pral depann nan lè w ap tande n. Si w ap tande n maten, n ap di w bonjou, e si l deja aprè midi pou ou, n ap di w bonswa. Kòm lakoutime, gen de lè nou fè on ti pale antre nou. Ou konnen jodi a la, nou vin fè on ti pale antre nou. Nou vin fè on ti pale antre nou sou, si nou gen on sijè jodi a la ki se èske lajenès ap kite nèg PHTK yo fin kraze peyi a? Èske lajenès ap kite nèg PHTK yo fin kraze peyi a? Èske lajenès, m ap repete ankò, èske lajenès ap kite nèg PHTK yo fin kraze peyi a? Èske lajenès ap kite nèg PHTK yo fin kraze peyi a? Paske nou konnen nou pa gen anyen ditou ki rete, nèg PHTK yo pa kite anyen, yo pa fè anyen pou nou kòm enfrastrikti. Nèg PHTK yo pa kite anyen. Bon, nou pral pale. Nou pral bwase lide, nou pral pase kèlke tan ansanm, menm si nou pa prete, nou pral pase kèlke tan ansanm. Lajenès, desten nou nan men nou. Lajenès, grenn zèl kat nou nan men nou. Lajenès, tout grenn zèl kat nou nan men nou, èske n ap kite nèg PHTK yo fin kraze peyi a? Èske n ap kite mesye sa yo ki bay tèt yo pote non dirijan pou peyi Dayiti, ki pote non prezidan, ki pote non minis, ki pote non sekretè deta, ki pote non majistra? Èske nèg sa yo n ap kite yo fin kraze peyi a? Bon, nèg sa yo te pran, nèg sa yo te fè kanpay pou di ke yo pote chanjman. Bon, nou pa wè chanjman. Bon, olye nèg sa yo pote chanjman, se kraze nou wè nèg sa yo ap kraze, kraze peyi a pi plis toujou. Nèg sa yo pa fè anyen pou jèn nan, olye ke yo fè, se kite jèn nan ap kite peyi a. Se kite jèn nan ap kite peyi a, se dekouraje y ap kite fè jèn nan dekouraje kite peyi a ankò plis. Nèg yo, se zam y ap bay jèn, se zam yo lage nan men jenès la. Ebyen, nou rive nan yon kafou jounen jodi a kote nou pa kapab ankò, lajenès di non, lajenès pa kapab ankò. Nou revòlte, lajenès, nou pran twòp kou, nou sibi twòp. Tout bagay yo se nou k ap pote yo, se sou do nou, se sou do jan granmoun yo renmen di, manje a fèt sou non timoun, li separe sou non granmoun. Enben se menm jan pouvwa a pran sou do nou, men kanmenm, lè nèg yo rive o pouvwa, pouvwa a pa pataje avè nou. Pouvwa la pa pataje avè nou. Hein? Pouvwa pa pataje avè nou. Pouvwa pito pataje avèk ti zanmi. Pouvwa pito pataje avèk ekip moun, sa vle di ekip nèg gran manjè. Pouvwa pa pataje avè nou. Pouvwa pa pataje. Pa gen anyen ki rete pou jèn nan. Si gen k rete. Si gen yon bagay ki rete pou jèn nan, se imigrasyon. Se imigrasyon. Si gen yon bagay ki rete pou jèn nan, se m ta di se imigrasyon k rete pou jèn nan. Fè jèn nan vi kite peyi l. Pa bay jèn nan gou pou jèn nan rete. N ap wè tout peyi ki egziste nan mond lan, anvi pou jèn li rete lakay li. Anvi ke pou jèn nan rete lakay li. Bon, an Ayiti se pa sa. Nou pito wè ke se lòt peyi k ap ouvè pòt pou l vin resevwa nou. Ou gen Kanada la k pare pou l resevwa nou. Bon. Nèg yo pa fè anyen, nèg yo pa konstwi lopital, nèg yo pa konstwi lekòl. Nèg yo pa konstwi menm yon bon sant teknik. Ou gen seri de jèn ki fin inivèsitè yo pa konn kote pou y ale. Menm staj, yo pa menm staj, yo pa ka al fè. Bon, èske peyi a ka ret konsa? Èske nou ka kite yon peyi ap degringole konsa? Nou menm se lajenès, se nou pou pran larelèv la. Bon, se desten nou ki menase. Se desten nou ki menase. Si lajenès pa konprann ke se desten pa l ki menase, se vi pa l ki menase. Se anje pitit ou ki menase. Kijan w pral imajine w, kijan w pral imajine w vè pli devan kijan ou pral, pitit ou pral viv, kijan pitit ou pral fè, kijan edikasyon pitit ou pral ye, kijan edikasyon lòt jèn yo pral vini, si lajenès pa pran desten l an men, si lajenès ap kite deriv sa yo, si lajenès ap kite yon pakèt nèg k ap dirije yo, yon pakèt vòlè k ap dirije yo, ki pa fè anyen pou jenès la. Ki pa fè anyen pou lajenès. Se tankou m ta di nèg sa yo, mo jenès lan, nèg sa yo pa panse pou lajenès, sa vle di jenès lan pa itil yo anyen. Men yo pa rann kont se te lajenès ki mete yo o pouvwa. Nan eleksyon yo pa rann kont nou gen yon jenès ki plis. Ki plis ke granmoun yo, yo pa rann kont jenès la ap vini. Gen plis jèn ki an aj de vote ke granmoun yo. Granmoun yo se ale yo pwale, se pa di m pa di nou pa bezwen granmoun yo, se pa di m di granmoun yo pa itil. Men nou plis ke jenès la. Nou plis ke granmoun yo. Si nou jounen jodi a n ap dòmi, nou menm lajenès n ap dòmi. Si n ap dòmi, nan 4, 5 an, 10 an ankò, kote nou prale? Èske n ap kite chak tan se imigre pou n al imigre Kanada, pou n al pran imilyasyon Kanada, pou n al pran imilyasyon Chili, pou n al pran imilyasyon Sendomeng, pou n al pran imilyasyon Lèzetazini, pou n al pran imilyasyon Lafrans? Mwen menm di pa gon kenn kote ou santi ke ou pi alèz ke lakay ou. Èske n ap kite nèg sa yo fin kraze peyi a ki pa gen oksè ideyoloji, ki pa konn, ki pa gen anyen pou jèn nan, ki pa pot anyen nan dyakout yo pou lajenès? Yon sèl bagay nèg yo gen nan dyakout yo pou lajenès se bay detwi lajenès, se bay jenès la kòb, bay jenès la zam, bay jenès la dwòg. Hein? Epi depi se yon kote la kap ou tande la fè lajenès la anvi pa ret nan peyi l, fè lajenès la rayi peyi li. Bon, èske nou ka ret konsa? Hein? Èske nou kap, èske jenès la ka ret konsa san nou pa pale? Èske nan mwen nou rete tankou yon moun ke yo imobil, tankou se yon moun kwè yo zonbifye? Nou pa ka ret konsa jèn yo. Poukisa? Mwen, m pa renmen lè jenès la ret konsa paske se nou, se vi nou ki an je. Se avni nou ki ipokete. Avni pitit ou, avni ti frè ou, avni fanmi ou. Si jounen jodi a nou pa kanpe pou nou, si nou pa kanpe, si nou pa kanpe pou nou di non. Pou nou, si nou pa kanpe pou nou di non! Fòk sa chanje Ayiti, fòk nèg sa yo ban nou yon mwayen de viv, fòk nèg sa yo fè yon bagay reyèl, si yo pa ka fè yon bagay reyèl de konkrè pou nou, vo mye ke se nèg sa yo bay talon yo, alòske se pou sa nèg sa yo te fè kanpay. PHTK te fè kanpay pou vin di n ap vin chanje, nou genyen, nou gen bagay la nan men nou, sa vle di nou gen. Nou gen mwayen de chanjman nan men nou. Bon, nou fè kanpay pou nou vin chanje. Jan bagay la ap dewoule la, ke l pap bon, nou pral chanje. E poutan PHTK vini se pa anyen serye l fè, se kraze brize, se vòlè, plis gagòt. Nèg, yo fè nèg pa yo vin pli rich. Èske yon peyi ka? Yon peyi pa ka fonksyone san lajenès. Yon peyi pa ka fonksyone san l pa gen pwojè lajenès. Yon peyi pa ka fonksyone san pa gen yon politik pou lajenès. Non. Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, Lamay, Litali e Langletè, ou wè ki peyi sa yo jounen jodi a. Se paske yo gen yon, yo te gen yon politik pou lajenès. Se paske yo mete yon estrikti an plas pou jèn nan, pou tout depi w grandi ou jwenn tout bagay la. Gen de bagay jenès la pa bezwen nan fwape tèt, nan kraze tèt pou l pou l gen pou l jwenn li. Paske enfrastrikti yo deja la. Lè tout bagay de baz yo deja la. Humm. Tout bagay yo deja la. An Ayiti nou pa gen anyen ki la. Kisa kisa yon jèn Ayiti gen k la? Hein? Kisa yon jèn Ayiti gen ki la? Ayiti, jèn Ayiti an pa gen anyen ki la. Olye jèn Ayiti an, imajine w, Tou lè peyi sak pi bon bon pou egzanp. Menm elektrisite m te lekòl tou, m te konn m te konn anvi, m te konn kite lakay mwen pou m al etidye anba yon ponp gazolin. Humm poukisa paske nèg yo pat mete dè enfrastrikti ki la. Si peyi a te gen enfrastrikti, te gen elektrisite, m pa tap kite lakay mwen, m pa tap riske vi m al etidye anba yon ponp gazolin. Men nan peyi serye yo, yo gen kouran 24 sou 24, jèn nan rete lakay li. Humm. Jèn nan depi l leve li konn sa k rele yon konpitè, timoun nan depi l leve l konn sa k yon konpitè, li konn yon telefòn android li ka manipile yon telefòn android. Men jenès nou an pa kapab, ti jèn k ap grandi a l prèske pa kapab. Paske nèg sa yo, peyi sa yo travay pou jenès yo k ap vini, paske yo kwè nan lajenès, paske yo konnen larelèv la se lajenès ki dwe fè larelèv. An Ayiti, nèg sa yo pa kwè nan lajenès, nèg sa yo pa kwè nan larelèv. Nèg sa yo pito di, bon, apre yo, se yo menm. Non, apre ou menm, li pa ka ou menm ankò. Apre ou menm, se lajenès li dwe ye. Si ou apre ou menm, se ou menm, non. Peyi a p ap avanse, peyi a ap make pa sou plas. Se sa k fè peyi a pa ka, se sa k fè peyi a, se sa k fè peyi a rete kote li ye a. Se pas, se sa k fè peyi a rete kote li ye a, peyi a ap make pa sou plas. Se paske peyi a ap make pa sou plas, paske nèg sa yo pa gen yon politik pou de la jenès. Nèg sa yo pa gen yon, nèg sa yo pa, m gen enpresyon jan lòt nèg sa yo vwayaje, yo wè kijan moun trete moun, yo wè kijan moun mennen politik de la jenès. Hein? An Ayiti, nèg la, lajenès pou li menm, jèn nan di w toujou di w jèn, ah, ban m ba jèn nan yon kout tafya, ah, ban m ba jèn nan yon zam la pou m detwi pase nèg sa, ti jèn sa la, ah, ti jèn sa la l ap vin pran plas mwen. Non, se pa plas ou m di w sa. M ap di w sa ankò, se pa plas ou ti jèn sa ap vin pran. Ti jèn nan wè bagay yo yon lòt jan. Li wè li gen yon lòt vizyon, hein. Jèn nan gen yon lòt refleksyon ke l fè. M pa di refleksyon granmoun yo bon. Konsèy granmoun toujou bon pou tande. Men se pa sa m di. M di ke li lè li tan pou lajenès pran desten l an men. Li lè li tan pou granmoun sa yo bay lajenès yon chans nan sosyete ayisyèn nan. Li lè li tan pou nou sispann bay jèn nan zam kenbe. Ou menm lajenès, li lè li tan lè nèg la vin pot zam ba ou pou di non, hey, li lè li tan jounen jodi a m eklere, mwen p ap pran zam ankò, vini avèk yon pwogram pou sosyo, vini avèk yon pwogram de, vini ak yon pwogram dedikasyon, vini ak yon pwogram de sante pou kominote nou an, nou p ap pran zam ankò. Hey! Se sa m vle. Se sa m vle pou lajenès la. Se pou sa m ap batay. Hein? Mizè m pase a, m pa vle pou lòt sa k ap vini yo pou yo pase l. Mizè w pase a, m pa vle pou pitit mwen, pou pitit ou pase menm mizè sa yo ankò. Li lè li tan lajenès. Ann pa, ann, ann, ann pa di bon, m p ap fè politik. Ann pa di bon, afè peyi pa enterese m. Ann pa di bon, m Kanada, m Lèzetazini, m Lafrans, m Itali, m, m Lespay, m Meksik, m Kolonbi, m Chili, afè peyi pa enterese m. Non! Non, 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 pa di sa. Okontrè! Se ou menm ki pou di jèn nan, se ou menm ki konn sa w ap pran, se ou menm ki konn kijan lè w ap leve nan fredi a 5 è di maten, lapli pa lapli ou al travay. Men si nèg sa yo te mete des infrastructures, te kreye des conditions de vie pou ou menm lajenès k ap pran imilyasyon sa yo nan peyi etranje, ou pa t ap pran yo. Fò nou pa di, ah, zafè Ayiti pa gad. Non, zafè Ayiti se zafè pa m. Zafè Ayiti se zafè pa w. Zafè Ayiti se zafè pa m, se zafè pa w, se zafè nou tout. Li konsène m. Imajine w yon nèg pran pouvwa 10 an. Yon peyi 10 an. Yon gouvènman pase 10 an o pouvwa, ki sa l fè? M pa di l fè, men ki sa l fè de konkrè pou lajenès? Li gon gwo pi gwo sa l fè pou lajenès se fè jenès la rayi peyi l, se fè jenès la al imigre, pati Chili, pati Brezil, lè pati Repiblik Dominikèn, fè jenès la tounen fou moun fou, tout kote yo tande, tout kote yo tande yon kote k ap resevwa pòt ouvè yo fin fou fè pa pou kite peyi, non! Men si tout jenès, si nou fè tout jenès ap kite peyi a konsa, larelèv la kiyès ki pral pran l? Humm ou wè la relèv la kiyès? Kiyès dim ki moun ki pral pran la relèv la? La relèv la kiyès? La relèv la dwe asire pa la jenès. La relèv dwe asire pa la jenès. Nèg sa yo mesye, m toujou di, m ap salye zanmi m Penny, m ap salye tout moun ki anba live la, m ap di m kontan. Jounen jodi a nou abò. Penny agwonòm pa m, zanmi pa m. E Odelin zanmi pa m, nou pap janm, nou pap janm kite, n ap toujou ka goumen, n ap toujou fight, menm si nèg sa yo fè nou kite peyi nou. Men nou konnen s on sèl kote n ap toujou pi alèz, m toujou di sa. S on sèl kote w ap santi w pi alèz, s on sèl kote lè w lakay w ap toujou fyè de lakay ou, se Ayiti. Menm si w wè nèg sa yo fè n kite peyi nou, nèg sa yo pa met anyen pou nou nan peyi nou, on lè li tan mesye, n ap tounen lakay. E lè n ap tounen lakay, n ap fyè dèske nou tounen lakay. Ann ale, ann avanse. Nèg sa yo pa fè anyen pou nou. Epi pa anyen non. Nèg sa yo vwayaje. Tout lajounen, nèg sa yo vwayaje nan peyi etranje. Ou tande yo Kanada, ou tande yo Lèzetazini, ou tande yo Lafrans, ou tande yo, ou tande yo patou nan mond lan. Y ap vwayaje, yo wè kijan jèn nan viv. Bon, m pral di w. bon mwen, bon m pa di yon jou, yon ti fwaksyon segond pa ta gen elektrisite, yo ta pran elektrisite nan peyi moun, nan kote jèn sa ap viv la. Humm. Yon pou 2 segond, bon m mete pou konbyen tan m ta mete? Bon m mete l pou. Bon m mete l pou yon ti tan segond yo ta pran elektrisite. Konpayi elektrisite sa si moun l ap dedomaje kliyan an oswa l avèti kliyan an. L ap avèti kliyan an, l ap avèti konsomat. An Ayiti nèg la pran kouran l, brip, li pa avèti pèsòn moun. Li pa di pa gen dlo potab. An Ayiti pa gen dlo potab, pa gen lopital, pa gen anyen pou lajenès. Alòske nèg sa yo pase dizan opouvwa. Eske lajenès ap kite nèg sa yo fin kraze peyi a vre? Eske lajenès ap toujou nan imigrasyon? Eske lajenès ap toujou nan imigrasyon? Eske lajenès ap toujou nan ap toujou nan kouri pa bò isit? Mezanmi banm di nou, gon sitiyasyon jèn ayisyen yo patou nan mond lan. Tout kote nou pase yo gade nou mal. Menm si w wè yo fin ouvè pòt ba ou antre, apre yo pral di a moun sa yo vin gade nou mal. Poukisa? Paske nou pa gen yon dirijan k ap panse pou nou. Si nou te gen yon dirijan k ap panse pou nou, èske jounen jodi a nou menm nou ta pral pran imilyasyon sa yo? Hum? Èske nou ta pral pran imilyasyon sa yo? Nou pa gen moun k ap panse pou nou. Nou gen pito gen moun k ap jere pouvwa l, l ap fè de vant la, moun k ap dirije l pa konn sa l ap fè. Pafwa, deklarasyon pou l pran se pa sa pou yo fè. Hum? Lajenès, li lè li tan pou pran desten w an men, lajenès, li lè li tan pou di zafè sa pa zafè pa m. Li lè li tan pou sispann di zafè kodenn pa zafè poul, zafè mouton pa zafè kabrit, zafè kabrit pa zafè mouton. Non! Li se zafè pa w. Ki deviz ou? Se linyon fè lafòs. Si nou met men ansanm, n ap vin pi fò. Si nou met men ansanm, nèg sa yo, sa nou bezwen y ap ban nou l. Ou panse si lajenès pat divize, lè konsa gen pil bagay Ayiti tap genyen? Se paske wè nou divize. Se paske nèg yo wè nou divize. Divizyon an tèlman fò lakay nou, lè nou soti nan lari a pou nou manifeste, lè nou bezwen bagay ou pa ka ban nou paske nou divize. A di a men menm a nou bezwen sa nou pa ka ban nou. Gade yon bagay ki senp. Gade yon bagay ki senp, yon diskisyon, yon deba ki genyen sou manda prezidan de la Repiblik Jovenel Moïse, l ap fini 7 fevriye 2021 ou 7 fevriye 2022. Gade yon deba. Deba divize, tout moun divize. Men non, nou lè nwa nou renmen pouvwa twòp. Nou pa ka, nou pa ka konprann ke sa yon konstitisyon di. Olye nou wè, pou pouvwa ou. Ou wè lanje men eski e vi jenès la k anje an 15 dizan an? Humm e vi jenès la ki anje a kisa w di pou li? Mèt Renòl Jòj k ap defann pouvwa a bèk e dèzong men Mèt Renòl Jòj men ou pa di anyen non pou jenès la k ap imigre a Mèt Renòl Jòj ou pa di anyen non pou jenès la k ap pran imilyasyon toupatou nan mond lan humm Mèt Renòl Jòj ou pa di anyen non pou jenès nou an k ap peri nan malpwoprete Site Solèy humm. Ou pa di anyen pou lajenès ki pa gen lopital, ou pa di anyen pou lajenès ki pa gen lekòl, ou pa di anyen. Ou pa di anyen pou jenès inivèsite nou, inivèsitè nou an, ou pa di anyen pou li. Hein? Ou pa di anyen. An, an, apre dizan ankò, kote nou prale? Jèn sa kisa l pral fè? Ou pa di anyen pou, ou pito kontante w ap defann on ti zenterè. Si w te defann enterè jenès la, yo t ap wè w pi bèl Mèt Renòl Jòj. Ou fè tout tan w Mèt Renòl Jòj w ap defann, men ou pa janm defann jèn nan. Men lè w mouri kiyès ki pral ranplase w? Se yon jèn ki dwe ta ranplase w, ou ta dwe goumen pou la, pou jèn nan gen yon ale mye. Ou ta dwe goumen pou jèn nan gen yon myezèt. Ou pito ap goumen pou pòch ou. Hein? Ou pito ap goumen pou ka gen fè fòtin ou. Men, olye ou goumen pou jèn nan ka gen yon bon, an Ayiti nou pa gen yon bon inivèsite non. M pa kwè nou gen 10 inivèsite ki rekoni atravè lemond, ou pou m pa bon pou m mete lemond lan, mond lan ka twò fò, pou ki rekoni atravè Karayib. Si nou gen 10 li pa anpil, m te konnen m te gen nan, bon chans mwen nan Inivèsite Karayib, te gen Inivèsite Karayib, m kwè te gen Kiskeya, te gen youn nan Inivèsite Deta yo, bon m pa konn ankò, se 3 sa mwen m te konnen. Mezanmi, imajine w nan yon peyi, olye goumen pou sa, goumen pou vin gen yon edikasyon ki, yon edikasyon men, tout moun ap fè, tout moun ap fè pote chanjman nan edikasyon yo, y ap adapte. Afriken ap rele Yogann Yogann. Ou pito ap goumen pou pouvwa, ou pito ap goumen pou tèt pa w. Non! Fè yon kèlke, il è li tan pou lajenès kanpe pou l di mesye nou, il è li tan pou nou fè kèlke choz pou lajenès. Il fo sa, il fo ke sa chanj pou lajenès. Fò sa chanje pou jenès la. Li lè li tan pou jenès la, ap kouri moute, ap kouri desann. Li lè li tan pou 3 klas yo egziste, pou klas pòv la egziste, pou klas mwayèn nan egziste, pou laklas boujwazi egziste. Si jèn nan gon, si, si lajenès pa gen anyen, jèn sa, ou pa lè l vin granmoun, kisa l pral fè? L ap toujou gen 40 an, li gen 3 pitit, li sou kont manman l, paran li sou kont yon moun ki Lèzetazini. Gade ki mizè ou bay, ou lage sou do dyaspora a, ou repoze sou do dyaspora a. Ou konnen maladi sa a ki tò, ki krim li fè anpil ti jèn, jenès k Ayiti yo. Moun k ap viv nan dyaspora a, Li oblije fè pil efò menm si ke li pèdi travay li e moun ap oblije soufri. Men si w te mete enfrastrikti an Ayiti, jèn nan ta pral travay. Li t ap okipe tèt li. Li ta pral travay, li t ap okipe tèt li, li t ap jwenn yon mwayen pou l fè, li t ap jwenn yon bagay ke pou l fè. Ou pa kreye anyen, ou pa fè anyen pou jèn nan. E lè w fin konn sa k tiye m nan, lè w fin ou pral nan eleksyon, ou pral fè kanpay, ou pral se menm devan jèn sa w pa t fè anyen pou li a pandan 10 an, ou pral vini avèk yon lòt pwojè, ou pral vini yon lòt pwojè bidon ankò, yon lòt pwojè m pa konn kote w soti avè l, ou pral vin avè l, ou pral vin di o vote m nan pou sou la baz de chanjman. Men non lajenès. Li lè li tan pou n sispann pran blòf sa yo jenès la. Li lè li tan lajenès pou sis pou nèg pa vin ba w fo pwojè, li lè li tan pou nèg la vin avèk yon pwojè konkrè ak yon rèv ou konnen nèg sa, si l fè dizan men sa m ap jwenn lajenès. Li lè li tan pou n pa vote konsa ankò. Li lè li tan pou nou pa vote pou pou n pa kite moun nan vini ou pou ap vote pou 1000 goud. Non. Li lè li tan pou m pa vin vote pou yon ti pou yon ti mamit diri. Non! Li lè li tan pou m pa pou m pou m fè papa m, gran papa m, ou tonton m al nèg la vin la li vin ofri l yon boutèy tafya pou l al pou yon grenn vòt. Non, lajenès. Ou wè ki tò ke ou pral fè? Li lè li tan pou lajenès pran desten l an men. Li lè li tan pou lajenès pran responsabilite l an men. Li lè li tan pou lajenès la sispann dòmi. Men n ap dòmi toujou. Hein? N ap dòmi. Li lè li tan pou nou reveye nou. Kote jenès, kote jenès ki te fè 80, 86, ki te goumen anfas yon diktati? Se menm moun, se menm, ou fin granmoun men se men nou ann swiv. M toujou di si Desalin te di zafè sa, zafè lòt esklav yo pa zafè pa m lè yo te pwomèt mwen lalibète. Hein zafè nèg sa yo te di bon Dessalines sak pase bon ou vle lib bon nou menm nap fè w lib nap ba w libète w pou fè tout sa w vle men ann non li di non hey se pa sa m bezwen m bezwen pou tout moun ki nan esklavaj vin lib kote sa nou pa ka di m vle pou tout jèn m vle pou tout jenès la Gen yon an alemye. M vle pou tout jenès la gen yon bon lekòl, yon bon sant sante, yon bon lekòl teknik. Hein? M vle lajenès la lè l fin etidi, lè l fin etid, etid segondè l, li gen yon inivèsite kote l pral antre, antre. M vle ke lè l fin etidye, lè l fin pase 5, 10 an ak yon metriz nan men l oswa ak yon diplòm nan men l pou l ap lage, pou l ap chome sou beton an. Se sa pou nou goumen pou nou genyen. M vle lè nèg la fin, lè nèg la sot etidye Lèzetazini jwenn yon bous detid Lèzetazini pou l pa rete ou Kanada kote l jwenn li an pou l pa rete pou l di bon mwen m ap vin sèvi peyi m. Gen anpil nan nèg yo k rete, ou konn poukisa yo rete, se pa vle yo k vle rete non. Se kondisyon ke ki pa favorab pou yo, kondisyon nèg yo kreye a pa sa. Hein? Imajine yon nèg la jwenn yon bous detid, li fini yo ba l tout kondisyon l ap travay. An Ayiti si l vini, leta p ap menm gade l si l se chen, si l pa chen menm, men sou beton l ap vin trennen. Sa l pral vin fè? Kote avantaj la ye a, se la l pran l. Men se pa tout kè l li pran l. E pa kè l li pran l vre. Se kondisyon yo k pa reyini ki fè li pran l. Men jou sa chanje. Jou sa chanje, bagay la ap chanje. Kijan w imajine w leta envesti nan moun nan, l voye moun al etidye aleksteryè, leta ap peye kòb, epi lè fini leta, lè moun nan antre, leta pa menm fè anyen pou sa menm. Men leta, men kisa ou fè? Men leta kisa w fè? Leta di m kisa ou fè pou vi moun, leta di m kisa ou fè pandan 10 an, kisa ou fè pou lajenès k ap vini an? Jenès ki gen 20 tan, 22 zan, 21 an. E se ou menm pi devan ki pral fè pitit an pitit jenerasyon sa, kisa ou pral fè? E m ta renmen konnen a ki figi ou a ki kè jan moun yo menm di l, leta sa pral vin retounen devan pèp la, devan jenès la pou vin vote yo. A ki baz? Nan men pou ta di m a ki baz? Humm a ki baz? Sou ki pwojè de lwa? Ou sou ki pwojè sosyo? Hein sou ki pwojè? Paske tout sa w te pwomèt yo, ou pa fè yo. Ou te vin avèk yon pwojè bannann kote bannann pa gen bannann. An Ayiti bèl pwojè. Mwen m te toujou di moun sa, se yon bèl pwojè si l pa t rele pwojè pale anpil, pwojè bidon, pwojè woy woy. Si t ap yon bèl pwojè, si nèg yo te di n ap envesti nan lagrikilti. Ou fè yon karavàn, vwala bèl karavàn. Men karavàn nan èske konbyen agwonòm ou envite? Konbyen agwonòm ou fè apèl avè yo pou al fè fòmasyon pou dè peyizan ki di kote Jeremi, ki di kote Okap, ki kote de Lenbe, di kote de Nòdwès, ki kote toupatou, ki gaye toupatou nan mond lan moun k ap kiltivatè yo? Konbyen avèk agwonòm ou fè apèl? Èske se pa avèk dè ti zanmi ou fè apèl pou vin pi rich? Nan Latibonit, nan, nou gen vale Latibonit la ka pwodui diri omwen pou nenpòt 4 a 5 peyi, bon m di pou Karayib la. M fon pa, m fon mache. M fon mache. M rele kèlke peyi tankou Irigwe, m konnen k pa gen diri, m di gade Irigwe kisa k gen la. N ap fon koperasyon Sid-Sid. Nan koperasyon Sid-Sid la, ou ban mwen m ba ou. E gade, m ap pwodui diri wi. Èske ou ka ban m, m ap pwodui diri, m ap vann ou diri a bon mache, èske ou ka ban m. Pa gen anyen non. Èske ou ka konstwi de yon lekòl pou mwen la, yon lekòl teknik an agri, yon lekòl teknik agrikilti? Pa gen anyen. L ap ban m traktè, l ap ban m tout materyèl. Gen de, se fò n aprann vann tèt nou. Aprann vann tèt ou, e fè maketin pou tèt ou, pe nèg yo pa konprann sa. Si Ayiti te Kiba, Ayiti ki tan fondre deja. Kiba k pran tout fwap sa l pran. Li pran tout fwap sa nan men Lèzetazini. Ou panse yon peyi, e pa tout peyi ki ka egziste, yon peyi tankou Ayiti ta pran, ta pran tout anbago sa, li pa t ap kraze? Kiba repwo, ki fè li pran pwòp tèt pa li, di m ap pran pwodiksyon de lagrikilti, sitou pwodui tabak la, gen anpil peyi ki bezwen tabak, sitou sigarèt vann anpil, moun fimen anpil nan mond lan, li di bon gade m ap pran sa a, Peyi ka m ap vann li, m ap komèsyalize l. Nou menm poukisa nou pa komèsyalize lagrikilti, nou gen bannann, nou ka fè bannann, nou gen mango. Poukisa nou pa pwodui, gen anpil peyi ki pa ka pwodui mango. Peyi fredi yo sitou pa ka pwodui mango. M di m pa gen pwoblèm. M ap vann ou sa a. M ap vann ou bannann, m ap fè patat, m ap vann, m ap pwodui manyòk, m ap fè, m ap ede lajan, m ap transfòme, m ap fè ji manyòk, m ap fè ji lam, m ap fè ji, n ap, ann fè transfòmasyon. Ou pa envesti nan jèn yo. Pil lajenès ou wè k kite peyi Dayiti si dènye tan sa yo, si leta te met, si leta te met enfrastrikti yo pa t ap kite l. M gen, m gen pifò, m gen pifò pwomosyon m t ap etidye agwonomi ansanm avè yo ki aleksteryè. Se nèg ki te konpetan wi. Se konpetan, nèg ki fò ki te toujou ap konkire, fè konkirans antre yo menm wi. A, lòt la vin di mesye m gen sa wi papa fon ti deba antre yo menm wi. Men si lajenès Si, men jenès ap kite peyi a, se pa, si nèg yo te met enfrastrikti, yo pa tap kite l. Se son de nèg, majorite se agwonòm, enjenyè, avoka, e pwofesè, enfimyè, doktè, e plonbye, elektrisyen, E nèg ki gen konesans an konstriksyon de batiman, ki kite peyi Dayiti wi, ou wè tout avantaj nou pèdi, ou wè tout bagay nou pèdi. Alòske si leta te di, tann mwen, banm fon kanpe, banm fon kalkil, banm fon kalkil jèn sa yo kap kite peyi a, ki koz ki fè yo kite peyi a konsa, an bann pa pakèt la, bon ok banm met sa. E tande non, nan pral fè, nap gon, nou gon karavàn la wi, gade non, ou menm ki gen yon konesans an agrikilti, Kit ou te agwonòm, kit ou te, kit ou te yon teknisyen an agwonomi, e, m ap fè apèl, m ap bezwen w wi. Tounen, gade non, m ap bezwen w. M ap bezwen w pou w fè de fòmasyon pou de peyizan, pou peyizan nou yo, pou agrikiltè nou yo k ap kiltive tè a. Gen moun k pase dizan, gen moun k pase dizan. Li bezwen ti fòmasyon anplis. Li konn sa l ap fè a. Kiltivatè a konn sa l ap fè a, men li bezwen ti bagay anplis. Sitou sou la teknoloji. Hein? Kijan pou m fè tè a vin pi fètil? Hein? Kijan pou m fè pou m ka fè bagay la vin pi bon, pou m pi rafine l? Li bezwen sa yo. Ou fè apèl avèk des agronòm konsa pou fè de fòmasyon. Ou pa panse karavàn nan t ap byen pase? Karavàn nan t ap byen pase. Nou t ap pote rezilta. Nèg yo pa kwè nan jenès la. Yo te di, a jenès la pral vin pran plas mwen la. Jenès la pral vin pran plas mwen, yo pa kwè m. Non, ou fin ale. Sa lè w prale bay bay talon w. Alòske m wè jèn nan toujou ap, n ap dòmi la jenès. Il fo ke nou reveye nou. Fò nou pa rete sou la soub zorèy. M fè apèl avè nou. Mwen fè apèl avè nou la jenès, il fo ke nou reveye nou. Se pa chita, hein, pou di sa pa zafè pa m, zafè kabrit pa zafè mouton. Non se zafè m, zafè kabrit, se zafè pa m. Zafè mouton an se zafè pa m. Jounen jodi a si mouton an danje, on lè m ap an danje tou. Si kòdenn nan an danje, poul la on lè poul la ap vin an danje tou. Se sa k fè nou t ap dòmi, se sa k fè wè jounen jodi a nou an danje. Lajenès antrave. Li lè li tan lajenès pou nou reveye nou. Imajine w aktyèlman la m kwè an Amerik di Sid li fè anpil fredi. Lapli ap tonbe. Fredi son, Chili son kote k fè anpil fredi. Gen de jou fredi a konn a 0 degre, mwens 1, mwens 2, mwens 3, mwens 4, pafwa l konn a 10 degre. Mezanmi, si m t Ayiti, e se si m t Ayiti, a yon peyi twopikal, m ap travay, m gen enfrastrikti yo la. Jèn sa yo, pafwa se nan jaden yo oblije ap travay. Ayiti, sa gen m pa t ka travay nan jaden lakay mwen. Si w te mete de kondiksyon, te mete de kon, ou te mete de kondisyon, sa m gen m pa ka travay, se oblije se nan peyi pa m, nan peyi etranje m al travay, nan jaden an. Nèg la, ou fè nèg la oblije ede yon agrikilti, yon peyi avanse nan agrikilti, olye ke ou fè nèg la renmen lagrikilti lakay li. Otrefwa, kote Ayiti, e Ayiti la perle des Antilles nou te genyen an, Ayiti te vèt kote l. Poukisa nou, hein, poukisa nou fè jenès la rayi peyi a konsa? Li lè li tan pou lajenès la di, pou lajenès la di, hey, kanpe la, m vle yon lòt bagay nan men nou mesye k ap dirijan nou. M vle nou fon vire gade dèyè a, di gade ti jèn k ap vini an, m gon bagay pou li. M vle pou lajenès la, pou vin avèk yon bagay tou. Fò lajenès, fò nou vin avèk, fò nou fon yon pwopozisyon tou lajenès. M pa vle pou lajenès chita sou lè rezo sosyo ap pibliye de sotiz. Non, m pa vle sa. Hein? Jèn fi nou yo, nou ka pwopoze yon lòt bagay. M pa vle pou jèn fi m yo chita sou Facebook vin fè live toutouni. Non, nou, m pa vle sa pou n ap fè views, pou nou vin fè, pou nou vin fè yon live toutouni. Pou n ap fè des otis, pou n ap, pou n ap vann imaj nou yon lòt bagay lajenès. Pandan m ap kouri dèyè nèg sa yo k ann Ayiti pou yo ban nou yon lòt, pou nou ban nou yon alemye, men m vle nou tou pou nou vle, pou nou vle yon bagay pou tèt nou, pou nou pwojte yon bagay de, pou nou pwojte yon bagay bon de nou. M vle tou pou lajenès la sispann vann tèt li mal tou. M vle pou lajenès la vann tèt li byen sou lè rezo. Wè rezo sosyo yo? Se yon kote ou ka milyonè si w ka eksplwate l yon lòt bagay. Jounen jodi wè kijan m eksplwate l? M eksplwate l pou m vin pale ansanm avè w. M eksplwate l pou m vin sansibilize w. M eksplwate w sou yon pwen ke m wè la gen yon danje k ap vini pou an dizan, an kenzan. Nou pa wè danje a k ap vini sou tèt nou an. Nou pa wè epe Damoklès ki pandje sou tèt nou, sou chak grenn Ayisyen. Ayiti k ap grandi. M gen enpresyon chak grenn Ayisyen ki ret Ayiti paske l gen fyèl, osinon paran l poko gen kòb pou l fè l pati kite peyi Dayiti. M gen 2 jèn ki rele m, ki di m, frè m, ou konn sa k pase? M renmen Ayiti, men m pa gen kouraj ankò non pou m viv Ayiti. Sa tris. Monchè ou wè m ap goumen kout ke kout pou 2021 pou m kite peyi Dayiti. Li di w l ap goumen kout ke kout an 2021 pou l kite Ayiti. Latibonit Desalin, Desalinièn mwen salye w, bon travay e kouraj, kontinye pataje live la, fè mesaj la rive tout kote l ka rive. Hein? Imajine w yon jèn konsa li rete l di w l pa kapab ankò, jèn nan ap mouri. Aktyèlman la nèg yo ap moute, gade, tande sa pou nèg yo fè pou yo panse ak sa lajenès wi. Nèg yo pito ap panse kijan yo k moute pri petwolye an Ayiti. Lè l te desann a lechèl entènasyonal nou pa t desann li. Kon l moute se pa lè sa nou bezwen moute. Men se sa m pa renmen. Lè l desann nou pa desann li sou lechèl entènasyonal. Nou pa desann li tou nan mache mache lokal la. Men poukisa lè l moute tou nou bezwen moute l tou? Si w te si l bagay la se va et vient li. Nan tout lè peyi entènasyonal, nan peyi kote m pase yo, m wè lè l moute, yo moute l, lè l desann yo desann li brup. Men poukisa nou pa ka fè l tou? Sispann fè jenès la abi non mesye. Nou wè konbyen abi nou fè jenès la? Pafwa m konn anvi kriye. Pafwa m santi se kè m k ap senyen mesye pou mwen lè m ap gade yon ti grenn jèn, yon grenn jèn ayisyen, chak grenn jèn nou yo mesye k ap pran imilyasyon. Hein? E nèg la fè fòtin li. Olye pou nèg la bay ti jèn fi a yon mwayen de viv li pito pran l abize l seksyèlman a pou yon 1000 goud. Olye pou nèg la peye lekòl pou yon jenn gason li pito ba l yon zam pou detwi vi l. Olye pou nèg la mete lekòl teknik site solèy li pito fè y ap goumen antre yo, fè chen ap manje chen. Alòske yon kote ki gen anpil potorik gason, eskize m, yon kote ki gen anpil talan. Nèg la pito Matisan bay kòb, fè y ap goumen antre yo, fè moun pa ka pase. Nèg la pito kreye anpil, anpil, nèg la pito kreye de kondisyon enfrayimèn. Pafwa mezanmi, mwen menm, an m konn, gen anpil moun ki mwen m konn anpil kote, Site Solèy m konnen l byen, m konn anpil kote Ayiti kote geto. Pafwa, m konn ap poze tèt mwen kesyon kijan moun nan fè viv? Kijan moun nan fè manje? Jenès la. Nou pa lage anyen, nou lage jenès la de bwa balan. Jenès la ap mache konsa. Pafwa jenès la si l pa gen yon moun entènasyonal pou l pou l voye yon 10 dola pou li pase chak 15 jou ou chak mwa, jenès la ap peri. Ti grenn jèn ki pa nan vòlè, ki pa nan kidnaping, ti grenn jèn fi ki pa nan bouzen, ki pa nan madan papa, men ki pran desten l an men, ki konn sa l vle, li pa anpil, li minim, se kè l ap kenbe men gon lè k ap rive li p ap ka kenbe ankò. Gad ki eta nou mete yon jenès, nou mete jenès la ajenou. Nou fè jenès la tounen yon jenès mandyan site. Nou fè jenès la tounen tout lajounen moute sou rezo sosyo ap mande. Nou fè jèn nan oblije jèn gason moute sou rezo sosyo, li oblije ap chanje non l tanke fi, mete foto fi pou l ap mande, pou l ap koze a lòt gason sou rezo sosyo omwen pou l ka jwenn yon bagay. Gade kisa nou mete jenès la, nou fè jenn fi nou yo tounen, moun nan di l gon biznis. Li oblije ap afiche foto l pou l ap vann kò l, pou l ap voye videyo kòl pou ou, pou kòb, pou minit. Gad nan ki eta nou met jenès la. Nou met jenès la ajenou, koulye a pil live mwen k ap fèt se live pou minit. Gad nan ki eta nou met yon jenès, gad kisa nou fè jenès la, la jenès reveye nou. Gad nan ki eta nou mete jenès, nou met jenès la ajenou, se kòmsi jenès la pa itil nou anyen, se kòmsi la jenès pa, se di nou pat pase jèn. Nou pa kreye okenn kondisyon pou jenès la, se ke nou menm nèg sa yo pat pase jèn ditou. Mesye, son serye. Son seri mesye nou te jèn tou. Pitit nou ap jèn, pitit nou gen pou l viv, e la pitit nou pral viv, menm si l vwayaje, se nou se la pitit, menm m konnen pitit nou ap viv aletranje, men kanmenm, nou wè kijan w ap sèvi avè yo. Fon bagay mesye. Fon bagay, pa di jenès, mwen m pa renmen lè nèg ap vin di jenès la ap vin pran plas nou. Se pa plas nou l ap vin pran mesye. Jenès la ap, jenès la ap, ap just pran la relèv ou. Ou ap mouri. Ou prale. Gon lè k ap menm si w poukò w mouri, ou p ap kapab ankò. Gen twòp, gen twòp moun ki aje nan biwo leta yo. Gen twòp moun ki aje nan biwo leta yo. Gen twòp moun, dal, e, Blokelo, Dale Blokelo, m salye w kote w ye a Chili, bon kouraj, Dale Blokelo ki Chili, monchè, fredi anpil men pran kouraj ou ak demen, m di w sa, on lè w ap tounen, w ap tounen lakay. Lè la, lakay gen pou l bon, lakay p ap rete konsa, lakay gen pou l bon. Ak mwen, m espere lakay bon. Lè lakay bon, m ap pase pran Peni ki Kanada, e, non, èske Odlen, Peni, èske Odlen, e, Lèzetazini oswa Odlen Ayiti? Dènye lè m te pale a Odlen ban mwen, ok, Odlen, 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 Odlen Ayiti dènye lè m te pale avè l, maladi a te pran, e kowonaviris lan te bare l Ayiti, on lè m ap pase pran Peni ki gon gran travay l ap fè, ki gen. Li ki se m kwè Ayiti volontè pou 2050. Bon travay ou menm ki poko abòne a paj la ou mèt pase abòne se yon bon travay se yon nèg serye ou nèt yon nèg penigan zanmi m kenbe la konba menm si konba a se konba nou tout li ye nou se lajenès nou kite peyi nou yon lè n ap anvi tounen lakay. Lè n tounen lakay, n ap fyè pou nou tounen lakay, n ap fyè pou n al travay. M konnen w yon agwonòm ki gen anpil talan w ye, w ap fyè pou w al fè fòmasyon pou peyizan lakay ou yo nan zòn kote w soti a. E n ap travay, lè sa a nou p ap di, nou p ap pran fredi ankò. Lè sa a nou p ap vin pran fredi a ankò, fredi a. Lè sa a n ap vin pran yon bon chalè. Ann avanse. Nèg yo pa fè anyen. Nèg yo pa fè anyen pou lajenès. Nèg yo pito rete yo di ke jenès la. Lè yo di jenès la, ah jenès, ti jèn sa yo pile plas mwen. Non, e pa plas ou t ap vin pran brother. Ou prale. Ou prale brother. Zanmi m ou prale. Ou konnen gen nèg ki gen 50 an nan biwo de leta. Bon m pran pou egzanp menm. Bon m pran egzanp. E Ah gade m bliye non misye ki antre ah li te minis tou dènyeman la a wi ay lè li tap kite pouvwa l kriye li antre nan biwo de leta depi lè ke depi senp mesaje ou kijan l rele Penny banm non l non li apèn sot premye minis wi ay oh gad jan m bliye misye misye kriye misye te kriye wi Penny banm non banm non l non ou pa sonje non l Penny woy si Odlen banm non l non ay e pa jout non ay e pa Jean Michel non woy. Woy woy li te minis sou oh oh kijan misye rele ankò? Oh oh! Li te minis kilti. Ah! Gade m bliye non, gade m bliye non ansyen premye minis lan mesye. Tèlman yo pa itil anyen. Tèlman mwen, mwen nan politik m ap fè pou aktivis bon m bliye non l. Hein? On nèg ki te lite kòm mesaje, l antre nan ministè de lagrikilti kòm senp mesaje. E moun ki pa konn lè yo di w antre nan biwo leta kòm senp mesaje, men yon mesaje nan biwo leta se tankou s on moun, si m gon papye m ap voye la, si m gon papye m ap voye m ap fè de transfè de papye a papye, se li m ap ba li pou m pote. Sa vle di si m nan resous imèn, m gen, m ap voye l nan lòt depat, si m nan resous imèn, pa egzanp, m ap voye l nan lòt depateman, m oblije rele m di entèl, ok, bay entèl papye sa a pou mwen, pot papye sa a pou mwen. E si m gen yon kote m ap voye tou nan kèl tout sa k pou pase tankou yon papye de mesaj de papye an papye. Se menm yon tankou yon djòb lapòs. Se menm jan m gen yon djòb lapòs. Ok se konsa li te ye. Se wòl li sa. Li vin di li pase bouke tout pòs ou. Men ki sa l fè pou lagrikilti? Hein ki sa l fè? Li pa fè anyen konkrè pou lagrikilti. Hein li pa fè anyen pou lagrikilti. Valè ti jèn nou yo ki gen talan. Ministè de lagrikilti lè yon ti jèn ekri l pou yon pwojè, se nan e konsa yo pran l yo pa menm gade l non. Humm. Nèg sa yo pito kontante yo fè kanaval pou yo fè milyon. Yo pa fè anyen nèg sa yo pa fè anyen pou lagrikilti, ou pase tout tan sa kisa w fè pou lagrikilti. Gen seri nèg ki fò, nèg yo fò se sou papye. Mesye banm di nou sa, lè w fò, Teknikman ou dwe fò ni sou ni sou papye ni sou beton an. Mwen menm se sak fè m te di m te renmen linivèsite Karayib se pa pwopagann map fè pou li. Yo pa peye m pou m fè pou m fè pwomot pou inivèsite Karayib. Men Peni ka la, Peni ka demanti m, Peni anba live la ka demanti m. Ou konn sak fè m te renmen inivèsite Karayib lè m tap etidye nan agwonomi inivèsite Karayib? Yo plis bay E yo plis bay teknik lan valè. Pwatik lan, yo plis bay pwatik valè. Se pwatik teren an, yo genyen l lakay yo. Teren, teknik teren yo genyen l. Sa vle di si ou pa ou pa ka pase inivèsite Karayib pou kèlkeswa nèg. M pa di nèg la ka, nèg la ka bat ou, ou gen dwa pa etidye, nèg la ka bat ou sou teren, sou, sa vle di e tek men sou teren an si w vini w ap bat nèg la sou teren an. Manyen teknik w ap bat li. W ap bat li e w rebat li bò kou. E sa k fè m te santi m te fyè lè m te Inivèsite Karayib pou m t ap etidye. E se si de moun ki t ap fè kou, de konpetan. Se la ou fò sou papye, ou fò teknikman tou. Yo toujou ap ba w, ou toujou gen ti kote wè nè a di sou chak pwofesè, lè y ap fè kou, depi kou a gen pratik ladan l, l al sou teren an avè w. Lè l di bon m pral mennen w sou teren an, m ap mete w sou teren an avè w, m ap mennen w sou teren an. Humm li mennen w sou teren an pou al wè pou lap pal pou wè sa wap fè a menm pou wap viv sa wap fè a. Se sa li pa sou papye pou di m fò m fò non. Men nèg yo pa fè anyen pou jèn nan men. Hey! La jenès reveye nou sispann dòmi. Ann fon ann fon kanpay mobilizasyon. Ann fon kanpay mobilizasyon pou n di nèg sa yo li lè li tan pou nou bay jenès sa yon lòt bagay. Pwopoze jenès yon lòt bagay. Hein pa pwopoze jenès la zam ankò, pa pwopoze jenès la dwòg, pa banm alkòl ankò hein. M sispann lè wap banm alkòl la ou detwi m. Lè wap banm dwòg map pran dwòg la ou detwi m. Lè wap banm zam nan ou detwi karyè jenès la. Ann pwopoze l yon lòt bagay. Jèn fi a ann bay jèn fi yo yon lòt alemi. Ann bay jèn fi a yon lòt bagay. Lontan te gen lekòl a floral, te gen lekòl kouti. Pa gen bagay sa ankò. Anpil jèn fi, poukisa w jwenn manman w te konn bode, bodri ou bode? Poukisa w jwenn manman w te konn bode? Paske lontan nèg yo te gen politik sa te gen, tout jèn fi te konn pase lekòl, li soti ak yon ti metye nan men l, li konn tout, prèske tout ansyen granmoun yo konn bode. Yo konn yo fonn fa floral, yo konn koud. Poukisa nou pa tounen avèk politik sa pou bay jèn nan yon metye? M kwè Lafrans gen sa k rele bakaloreya teknik. Wi, Lafrans gen bakaloreya teknik. M gen dwa pa ka pase yon bakaloreya entèlektyèl, m al pase yon bakaloreya teknik. M pa konn si, m pa konn si Kanada genyen l tou. Men m kwè Lafrans gen sa k rele bakaloreya teknik. Yeah, m kwè wi, Lafrans gon sa k rele bakaloreya teknik. Nou ka fè l tou. Kot sa nou pa ka fè a? M mete, m mete yon sistèm dedikasyon ke depi apati de nevyèm, de sizyèm a, depi m mete l de sizyèm a nevyèm, twazyèm, jèn ap grandi, l grandi ak yon metye nan tèt li. Sa k gen m pa ka fè l mete l nan tout lekòl la? Sa l gen l pa ka la a? Li ka, m ka enplante sa nan edikasyon nasyonal nou. Kote sa m pa ka mete a la a? On lekòl teknik, M mete l ou depi moun nan depi nan depi depi l kite depi ala fin kite lekòl li nan reto ou filo. Li tou soti ou mete l li ka travay li fè lajan li manje. Gen anpil ti jèn nou yo kite peyi a, gen yon pakèt sa sa k pat kite yon metye nan men yo. K ap soufri. Lè yo mande w mande ki pwofesyon w, ou pa gen okenn metye nan tèt ou. Alòske ti jèn nan depi l gen de peyi depi jèn nan kite lekòl li kon pwofesyonèl nan men l. Yon Venezuelyen li gen yon metye nan men l. Yon Pewouvyen depi lekòl l aprann. Ni Kiben an tou li tou gen yon metye nan men l. Kote sa nou pa ka fè a, nou ka enplante sa nan sistèm nou yo. Olye ke kòb sa yo w ap bay jèn nan, zam, w ap achte zam trè chè, Ou ka pran kòb sa ou bidjetize l, ou di bon gade nou m pral mete, m ap enplante e pwogram sa nan kourikoulum ministè la. Epi n ap pou ti jèn nan depi l sou kite lekòl li kite la kon metye. Nou ka fè sa. Se pa nik chita la vin moute vin bay ti jèn nan zam, moute la tout lajounen se bay jèn nan ti sourit, fè jèn nan moute sou, fè jèn nan rayi peyi l, fè jèn nan pa kwè nan tèt li. Non! Hey! Mesye phtk, nou gen 10 an. 10 an pa 10 jou, li pa 10 semèn, li pa 10 mwa, li pa 10 mwa mesye. Nou gen 10 an, li rele 10 an o pouvwa. 10 an o pouvwa nou pa fè anyen kon de konkrè pou jèn nan. 10 an o pouvwa nou fè jèn nan rayi peyi l plis. 10 an o pouvwa nou pa fè anyen, nou fè jèn nan, e sou pouvwa ki gen plis delekan. Se sou pouvwa ki gen plis bandi. Se sou pouvwa 10 an ki gen plis zòn de non dwa. Hein Se 10 ans ou tande jèn nan e bandi a pli pwoteje nèg la di li ban tout kote ou tout kote ou pase gansterize 10 ans mesye e pa pou sa non nou te pran pouvwa Frè pa rann konm mizik ki di sa pa pou sa nou te goumen La jenès se pa pou sa l te goumen epòk jenès frè pa rann se pa pou sa nou te goumen Nou te goumen paske nou te panse ke pral gen yon ale mye. Nou te goumen paske nou panse n ap gen yon bon sistèm edikasyon. Nou te goumen paske nou konnen lajenès ap jwenn yon bagay demen. Hein. Nou te panse sa. Men jounen jodi a, 10 an opouvwa, mesye, m pa wè ki figi nou pral prezante nan eleksyon. M pa wè ki figi nou pral prezante nan eleksyon. Kijan pral, kijan nèg sa, ki figi ak ki kè nèg sa pral, pral vin parèt devan pèp la, pral vin di bon mesye, e m pral parèt la nan eleksyon la, e sa, ak ki pouvwa, ki, ki, menm men konn ki nèg sa pral vin fè kanpay. Penny ki nèg a ki a ki figi nèg yo pral vin parèt pou nèg yo fè kanpay? Humm. Nèg ki tap sipòte phtk yo a lepòk kijan m ta renmen konprann nèg sa yo ta di m, nèg m te konn ap fè diskisyon avèw ki te ka di ah Martelly vin yon sovè ki te konn pran la phtk kòm yon sovè. Humm a ki figi nou pral wè ki nou pral fè kanpay mwen mwen anpil nan ap fè kanpay pou 2022 2022 Martelly pi rèd sa w fè bon m pral gade se lè sa m pral wè si lajenès la ap dòmi vre si n ap pran kou sa ankò 2022 nan men nèg sa yo nèg pase 10 an o pouvwa vle di l pral fè 15 an o pouvwa san l pa fè anben 15 an peyi Dayiti ap tou kraze p ap gen jèn ki ret Ayiti ankò non p ap gen jèn ki ret Ayiti ankò nèg pral fè 15 an o pouvwa lajenès 15 an. Nèg yo pito fè nou divize antre nou. Nèg yo pito fè w kwè nan la divizyon olye w kwè nan inyon fè la fòs. Si nou te met deviz nou an pwatik mesye, nou tap fò wi. Nou te kreye yon fòs. Jenès la te kreye yon fòs, yon blòk solid. Nap pote jenès la ale, nou di nou se la jenès, men sa nou vle, men revandikasyon nou, si w pa pran revandikasyon nou, bay talon w. Rapid vit. Lèzetazini, Le Kanada, Lafrans, Le Meksik, Langletè, Lalmay, Litali, Larisi, depi yon moun, yon jèn brandi yon pankart anlè, yon sèl moun, mesaj la pase. Mesaj la pase. An Ayiti, ou mete yon milyon moun deyò, ou mete kantite milyon moun ou ka met deyò a, yo pa tande w. Se pou yo pa la. Mesaj li pa, yo pa tande, yo fè la soud zorèy. Wè, pou montre nou wè ke kwè kot peyi sa prale. On grenn moun wi met on, i met met on, i pran on ti bagay ki make l, wè, i pran on bagay, i mete l konsa. On mesaj ekri ladan l. L ekri l, nou pa kapab ankò ase. Yo tande l. Men nou menm, fò nou mete on milyon moun deyò, yo p ap tande w. Mesye, li lè li tan pou nou bay jenès la on alimye, li lè li tan pou nou kreye. Li lè li tan pou nou kreye travay. Li lè li tan pou nou kreye travay. Kreye pou jenès la. Kreye travay. Li lè li tan, mesye, pou nou bay jenès la yon ale mye. Li lè li tan pou nou bay jenès la plas li nan sosyete a. Gen anpil jèn, mesye, ki gen talan, wi, mesye. Gen anpil jèn ki fòme an Ayiti. Jiska anpil kad ki ret an Ayiti, wi, mesye. Ki aletranje tou, mesye, ki anvi vin travay Ayiti, wi, men. Mwen m anvi vin travay, mwen m anvi al travay Ayiti, men. Hey, m pa santi m alèz nan peyi, nan peyi kote, nan peyi blan m ap viv la. Penny anvi vin viv lakay li, Odley anvi rete viv lakay li, tan dòt lòt moun anvi viv lakay li. Chak grenn jèn k ap viv Chili anvi rantre lakay. Dale Blokelo anvi rantre lakay. Tan dòt lòt ankò anvi vle vin viv lakay. Moun nan di, ah, mesye, jan m wè peyi sitiyasyon peyi lakay li, lakay ye la, mesye, m pa p antre, m vin fè nèg vin. Men non. Men non, mesye. Kreye dè kondisyon pou jèn nan, lè l pou l fyè, li dwe fyè. Li dwe fyè l ap viv nan peyi l. Kot fyète a ye la? Pou di e pa, kiyès ki te fè mizik la? Ant Barikad di kot fyète a ye la? Non, e pa Barikad non, m kwè se Chalè m kwè. Chalè m kwè ki te fè mizik sa, kote fyète a ye la? Nèg la pase, yon nèg ki fè 30 an o pouvwa, yon granmoun ki fè 30 an, 25 an nan yon ministè, nan yon sèl pòs. Li pa fòme okenn jèn non. Leta pa janm rekrite, m kwè sou administrasyon, m kwè sou la lwa d'administrasyon di men kijan pou rekrite jèn nan administrasyon piblik yo. Yo pa janm fè l non. Sou baz konkou! Yo pa janm fè l non. Annik granmoun w ap pran, konbyen ti jèn ki fini nage? Ou pa janm pran tèt, konbyen ti jèn ki fini nage, ki fini Kiskeya, hein, ki fini syanzimèn, ki fini lamedsin, hein, ki fini menm nan lekòl siperyè? M konn tande ap fè manif, men sa rèd wi. Sa rèd pou lajenès. Nèg la leta fòme li oblije ap fè manifestasyon pou l entegre sistèm nan. Non l pa dwe konsa. Touswit mwen depi l fini ta sipoze antre al fè staj nan leta. Menm staj leta pa ka bay. Kot peyi a prale a? Menm staj, nèg oblije ap fè manifestasyon pou fè staj. Staj, kon bagay ke yo dwe w. Lekòl la dwe w sa. Lekòl siperyè dwe sa. Depi w fin dwe an leta bon kote kondisyon pou di al fè staj. Staj, se pa le, wè staj wi m di w. Pou al mete sa w t aprann an egzèg. Nèg yo pa ka ba ou l. Ah mesye nan raje man. Staj wi! Staj pou nèg oblije ap fè manifestasyon lekòl siperyè nèg la fin pou l ap fè staj. Pou l ap fè manifestasyon pou l mande pou l jwenn ti kote pou l fè staj. Sa pa jwèt mesye. Hey, kot sa nou kite pou jenès la la? Kisa nou ofri lajenès? Humm. An 2050, Kisa nèg ap kite pou lajenès se konsa l prale. Si lajenès pa, si nou panse, si lajenès pa gonfle venn li ansanm pou 2050 pou nou wè si nou ta ka gon lòt Ayiti pou tout fon speso men peyi Dayiti pap nou pap jwenn anyen. Pap gon grenn jèn ki rete Ayiti ankò. Se sa k rete a se paran l ki pa gen mwayen pou l ba l kòb pou l ale nan peyi etranje. Humm. Fredi ap fin kokobe nou. Imilyasyon ap fin detwi nou. Men, ou pa kreye bay. Ou pito kreye yon klima de sekirite, ou bay nèg gang, ou bay gang zam, ou bay nèg gang, yon pakèt nèg zam. Ou gansterize peyi a, tout kote patou, se zam k ap chante, nèg la teworize. Yon premye minis nan yon peyi kanpe l di l konn pale a bandi lè l vle. Epi apre 24 èdtan, premye minis la pa demisyone. Jenès la, epi jenès la bwè sa kòm yon nèg la pòt gwèt. Non. A lechèl entènasyonal, li byen konnen, menm moun sa, menm jenès konnen, menm a lechèl entènasyonal, si le Kanada, Lafrans, Lalmay, Litali, Langletè, imedyatman demen yo mande l demisyon l rapid vit. Se lè demisyon l prezidan t ap tann sou biwo l. Ou ta sipoze demisyone. Ou ta sipoze demisyone. Non peyi nèg a di w konn pale a bandi. Bandi se zanmi l. On peyi serye yon senatè enplike k ap travay m ta di k ap travay kole kole avèk on bandi y ap chache. Yo jwenn relve apèl li konn ap pale a bandi a. Epi l just ret senatè de la repiblik wi. Gen de tè wi. Lajenès w ap dòmi monchè. Gen de tè. San lajistis, san minis, san minis jistis lan pa mande ekri yon lèt fòmèl, swiv tout pwosesis legal yo pou mande, ou ta renmen tande, ou ta renmen tande senatè sa, ou ta renmen tande vèsyon senatè sa. Epi m di, epi mesye, sa, epi e sa nou kite pou jenès la? Li lè li tan pou nou travay pou jenès la gon yon mieux-être. Pou jenès la gon pou jenès la gen yon bon lekòl, pou jenès la gen yon lekòl teknik pou l ka aprann, pou jenès la sispann kenbe zam, Pou jenès la pa kwè nan kite peyi l ankò. M pa di pa vwayaje, vwayaje te toujou egziste pou m al vizite, pou mwen, pou m lè m al, se pou m gen foli, se vizite pou mwen pou m al vizite. Sa vle di la pou mwen, pou m, lè m, lè m Lèzetazini la pou m anvi al vizite. Le Canada la, si m pral Kanada, si m pral Kanada, se yon bous detid pou m al etidye apre pou m tounen, pou m al vizite Kanada, pou m al vizite Lafrans, pou m al vizite Litali. Non, se pa pou m al imigre. Yes. Lè m fin fè yon mastè pou m tounen, m ap fin fè yon doktora pou m tounen, pou m al aprann, pou m al fè fòmasyon nan inivèsite, pou m al fòme jèn yo. Se sa m vle pou jenès la. Se la m vle pou lajenès la reveye yo. Ou menm ki di ou se jèn, ede yon lòt. Ann pa di se zafè moun, men di l zafè kabrit pa zafè mouton. Non, se zafè pa w li ye. Ann reveye nou, ann sispann pa dòmi. Ann leve nan dòmi, souke kò w. Pi de pou pi devan pa pi tris. Jan m wè Ayiti pwale a pi devan ap pi tris. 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 Sitiyasyon ap vin pi mal, pi demangonmen. Pa gen wout an Ayiti, lè lapli tonbe se dlo fatra patou, moun pa ka mache, oh Bondye. Ensekirite ap vale teren, kowonaviris ap vale teren, pa gen lopital. Bondye, m ap toujou mande Bondye pou l pwoteje ti pèp, chak grenn Ayisyen, Ayisyèn k ap viv Ayiti. Pou Bondye pwoteje yo, pou kowonaviris lan pa tèlman pa atenn yo. Paske si kowonaviris la atenn yo, nou mele. Se rèl kay makorèl. Vwala. Ebyen, mes chers amis, partout ou ailleurs, ou menm, si ou se yon jèn, m ap mande w yon travay. Rann mwen sèvis sa a. Ou se yon jèn fi, ou se yon jèn gason, rann mwen sèvis sa a. Ou menm jèn gason, ann travay pou pi devan pou n pa pèdi Ayiti. Paske mwen an 2000 nou sou bit pèdi Ayiti. Ann sispann di zafè mouton pa zafè kabrit. Ann sispann di sa. Ann pwone linyon fè lafòs la. Pouki, mwen menm m toujou di sa. Sou lè rezo sosyo live sosyal yo pa janm gen anpil moun. Ki live sosyal yo pa janm gen anpil moun. Ki pase live Fernando yo. Live sosyal yo pa janm gen moun. M pa janm konn sa k fè sa. M pa janm konn sa k fè sa. Live ki gen plis moun sou Facebook yo se live zen, live moun nan vin ap gouye toutouni, live tripotay, live sesi sela. Se yo ki gen plis moun. M pa janm konprann kot jenès la kanpe. Men non, se nèg yo k travay, yo kategorize, yo di jenès la, men ann pran, ann kategorize sa pou kisa w konnen? Pou jenès la pa wè kisa y ap fè. Pou jenès la pa wè malpwoprete ke nèg sa ap fè. Pou jenès la, yo met, yo avegle je jenès la yon lòt kote, men pou di jenès la men sa a ki bon. Non, se pa sa k bon. Se pa vin chita swiv yon live ki, ann fè yon fòmasyon, ann fòme, ann itilize rezo sosyo pou n fòme. Ayiti nou te gen demen, Ayiti nou te gen otrefwa, Ayiti nou gen jodi a, se de Ayiti wi. Mwen menm m ap goumen, m ap tou pou n gen Ayiti fiti. M reve, ou reve pou pitit ou viv la. Ann travay pou nou gen l an 2050, menm jan Penny gen yon paj ki rele Volontè pou 2050. Ann travay pou n gen Ayiti nou reve an 2050. Ann travay pou n gen yon Ayiti la perle des Antilles. Bisantnè otrefwa, bisantnè yo t ap inogire bisantnè. Lè Mastè Estime t ap inogire bisantnè. Se tout prezidan nan Karayib la, tout moun te kontan wi pou yo vin wè bisantenè la wi. Te bèl. On mèvèy. Men kote sa, kote l, hein, bisantnè koulye a tounen on bisantnè de, bisantnè bandi. Fatra! Bisantnè santi, bisantnè sal. Plas Ditali pa egziste. Kote jenès epi n ap dòmi, la jenès reveye nou. Channmas otrefwa pa gen channmas. Channmas sal, channmas santi. Pa gen divètisman pou jèn nan. Nou pa gen divètisman ankò. Divètisman nou se moute al bwè nan bidjonèl, se bwè lè moun nan moute, se bwè tafya, moute sou lè rezo sosyo se gouye, se non. Nou dwe gen yon divètisman Ayiti nou reve pou 2050 lan, ann fè n travay, ann met men ansanm pou n travay, pou n travay pou nou gen Ayiti ke nou te gen otrefwa, se Ayiti nou te gen otrefwa a, pou n gen an 2050 pou nou gen menm Ayiti sa, pou n gen yon Ayiti pi bèl toujou paske nou gen la teknoloji ki avanse. Lè sa nou gen tout zouti teknoloji yo nan men nou, n ap ka Ayiti ap ka vin pi bèl otrefwa ke jan l te ye a. Tout peyi ap travay pou yo pou yo modènize peyi yo, poukisa nou menm nou pa ka modènize peyi pa nou tou, nou pa ka travay pou sa? Olye n ap travay pou nou lage peyi a plis nan twou toujou. Hein? Kanada pa t kote l te ye a. Lèzetazini pa t Lèzetazini. Lafrans pa t Lafrans. Litali pa t Litali men yo travay. Chili pa t Chili kote l te ye a, li travay pou sa. Ajantin pa t kote l te ye a, men li travay pou sa. Lebrezil pa t kote l te ye a, li travay pou sa. Poukisa nou menm nou pa ka travay pou nou vin Ayiti? Pou nou fè moun anvi vin vizite nou? Pou nou fè peyi a pou jèn yo anvi viv lakay nou? Poukisa nou pa ka fè sa? Olye ke n ap fè jenès la tò, n ap fè jenès la abi pou l pa anvi lakay, pou l pa anvi ret lakay li. Jodi a se jodi, jodi a se mèkredi, nou vin pale, òdinèman m pa konn live nan lè sa yo, m konn live plis souvan le dimanche, dimanche du kote de, m konn live le dimanche aprè midi, sou paj Ann Pale Antre Nou, se toujou sou paj sa m toujou live, men lè m live, òdinèman sou la semèn, m toujou live sou paj sa, ki se paj Lopez Richardson, men ou menm m ap di w ki poko abòne, al abòne avèk paj Ann Pale Antre Nou. Pase abòne a paj Ann Pale Antre Nou sou Facebook, ou ka fè l tou sou YouTube. Poukisa m pa tèlman pwomot, paske m pap chache e pa kòb m ap fè, m pa bezwen fè kòb sou YouTube, views sou YouTube pou m, m pa tèlman di, kon ou ka pase abòne a paj la sou YouTube. Men m vle w al abòne, abòne a paj la sou Facebook, se pa paske m fè l nan yon bi ke m bezwen. M vle w abòne pou plis moun ka tande mesaj la, pou plis jèn k ap gade nou on lè ka pran konsyans. Se sa m vle pou M toujou di w abòne, pase like, ban nou yon like, ban nou yon comment, l ap itil nou anpil. Kèlkeswa ki, ann fè l nan sans pozitif. Ann fè l nan sans pozitif. Ann sispann pwone la negativite. Nou pwone la negativite twòp. Li lè li tan an 2020 an pou n ap pwone yon lòt bagay nèf. M vle nou pwone yon bagay pozitif jenès la. M vle nou pwopoze yon bagay nèf. Yon bagay ki santi bon. Menm jan Penny prezante nou yon paj ke volontè pou 2050. M vle nou sa jenès la prezante yon bagay ki santi bon. K ap pwone la imaj lakay. Ann sispann vann lakay yon lòt jan. Ann vann li kote ki poz. Ey! Nou panse Lafrans pa gen kote ki geto? Nou panse Lèzetazini pa gen mizè? Nou panse la le Kanada pa gen mizè? Nou panse Litali pa gen mizè? Nou panse Lalmay, le peyi rich k ap resevwa tout moun sa pa gen mizè? Poukisa w konnen? Yo kouvri mizè a. Yo pa moutre w li, yo pa vann imaj li. Ou wè yo vann, yo pa, yo pa. Gen peyi ki sal wi. Chili gen peyi ki, Chili sal wi. Men lè y ap vann ou Santiago. Lè Lafrans ap vann ou, yo vann ou la ville de Paris. Lè Kanada ap vann ou, yo vann ou Montréal, yo vann ou pi bèl vil yo. Lè Etazini ap vann ou, yo vann ou, yo vann ou New York, kote tout moun ta renmen vin vizite New York. Lè Lalmay ap vann ou, yo vann ou Bèlen. Lespay ap vann ou, yo vann ou Madrid. Yo vann ou kote ki bèl yo, men yo gen mizè, yo sal. Gen kote ki sal nan yo, gen kote ki geto. E sa m vle jenès la, lè n ap vann peyi Dayiti, ann vann kote ki bèl yo. Ann vann imaj, ann vann imaj ki bèl yo. Menm si nou konnen mizè a on ti jan, ann vann, ann pa tèlman pa fokis sou mizè, ann pa fokis sou kote ki sal yo. Ann vann on lòt imaj de peyi a. Ann sipòte. Nou gon bagay lakay nou nou pa ka sipòte. Wè kominote afrikèn nan yo trè ini antre yo. Wè si yon afriken ap fè yon bagay la, li pa bezwen konnen depi se yon afriken pap li pran li pataje, li fè li pataje live li, li kòmante, li di hey ann pwomouvwa, ann pwomot li. Mwen menm, m ofri paj Ann Pale Antre Nou pou kèlkeswa moun li vle. M ap pwomot li ke se nan pozitif. M pwomèt ou sa, m pa bezwen anyen, m pa bezwen anyen an retou. Depi l pozitif, m ap pwomot kèlkeswa sa li a. M ap kòmante, m ap pataje l sou paj mwen. Menm, ou mèt, menm si m pa konnen, ou mèt ekri m an prive, m ap di monchè men m gon pwojè la, men ki pwojè li ye. M ap di w èske l bon, m ap m abò avè w, m ap pataje, m ap like li, m ap fè pwomot pou ou san m pa bezwen anyen an retou. Se sa nou bezwen nan kominote de la jenès. Yo, li lè li tan pou lajenès met tèt li ansanm pou n avanse. Li lè li tan pou n reflechi, pou nou met tèt nou ansanm pou nou reflechi, pou nou di an 2050 men kisa nou vle, pou nou vin ak yon bagay nèf. Jèn fi yo gen anpil bagay medam yo nou ka fè medam yo hein. Ann chache pwomot Ayiti nan yon lòt sans pozitif. Ann pwojte dè zimaj ki bèl. Ayiti gen bèl kote ki bèl. Ann pwojte yo. Bèl plaj nou yo. Ann vann bèl plaj nou yo. Bèl katye ki pwòp yo, ann vann yo. Hein? La di, ah, Ayiti, ay, ah, gade! M gon chilyen ki te di m yon bagay. Chilyen an tèlman sezi, m chilyen, m sezi lè di m, li di m, Ayiti bèl wi. Li di mwen Ayiti bèl ki gen bèl ki gen bèl kay plis ke Chili. Chili pa Chili se yon pakèt departamento yo genyen avèk casa men nou gen kay ki fè ki pi bèl ke kay Chili. Ann vann sa lajenès. Ann vann on lòt imaj d'Ayiti. Ann sispann vann lòt imaj ki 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 sal, ki mal. Ann vann ann met tèt n ansanm pou nou vann on lòt imaj. Paske an 2000 ann vann on lòt imaj an 2050 pou nou gen on lòt Ayiti. Pou n gen Ayiti nou reve a. Se pa di m di pa la mizè. Men lòt peyi ki gen mizè, Chili gen mizè, le Brezil gen mizè, men gen kote sal, men lè w ap gade lè y ap vann imaj yo, yo vann yon lòt jan. Lèzetazini ki grand pisans li gen mizè ladan, men lè y ap vann nou l, yo vann nou l yon lòt jan. Yo vann nou machandiz yon lòt jan. Lè w wè maketin, Maketin konte anpil. Maketin ki jan w vann tèt ou an se konsa yo resevwa w lakay ou. Poukisa chak kote Ayiti yo Ayiti pase, yo toujou wè gade Ayiti mal. Se paske se jan nou vann tèt nou. Ann vann tèt nou yon lòt jan. Lajenès ann vann tèt nou yon lòt jan. Si w vann tèt ou byen, y ap achte w byen. Si w vann tèt ou mal, y ap achte w mal. Se jan w vann tèt ou an. Se jan w pwojte imaj lan. Imajine w tout sa m ap gade sou lè rezo sosyo, se yon pakèt kote ki sal Ayiti n ap pwojte. Kote ki sal, sesi, sela, nou pa janm pwojte yon bèl imaj. Men, tout moun k ap gade lòt peyi, pa bliye rezo sosyo yo, lè w pibliye yon bagay, ou pibliye l piblik, ou pibliye pou tout lemond. Se tout kote, se tout kote ki wè l. Mwen menm m toujou fè live, m prèske nan pil gwoup tout kote. M nan gwoup an Afrik, m nan gwoup aziyatik, m nan gwoup an Ewòp, m nan gwoup, lè m fè yon live, Pafwa, m gen yon, m gon, m gon blanch ki te ekri m an prive, li di m, men m, m, m pa konprann sa w ap di yo non, men m santi ke s on im, s on bagay pozitif w ap veyikile. Li bon. Menm si moun nan pa konprann ki pa konn kote k Ayiti a, men imaj bon, pozitif ou pibliye a, men lè l gon yon pawòl pa di Ayiti, l ap di yon bon pawòl pozitif de Ayiti. Men lè gon s on imaj negatif, yon imaj kote k sal yo ap pibliye, l ap di a kote sa pa janm pwòp. Menm si l anvi vini. Poukisa yon moun anvi al Lafrans? Poukisa yon moun anvi al vizite New York? Poukisa yon moun anvi vin vizite Montréal? Poukisa yon moun anvi vizite Paris? Poukisa yon moun anvi vizite Berlin? Poukisa w konnen? Yo pibliye de kote ki pwòp, de imaj pozitif. Mwen ta m di w la, kote sa yo sal? Gen kote ki lèd. Gen mizè la tou. Men yo pibliye, yo bare mizè la. Pou yo pa wè l, paske yo di non, peyi a se peyi nou ye, n ap bare l. Enben se sa m vle fè. M vle, an 2050, m vle pou lajenès dwe reveye l pou l pap kite nèg sa yo ki fè nou pa konprann, ki fè nou pa kwè nan tèt nou. Nèg sa yo ki di nou pa gen valè, nou gen valè. Nèg sa yo ki pase dizan k ap kraze peyi a, ki pa kite anyen pou nou, m vle lajenès pran desten l an men o 2050 pou n gen yon Ayiti, pou lajenès la di, mesye nou konte, mesye lè dirijan, mesye le phtk, nou konte, lajenès konte, nou vo anpil nan zye nan sosyete a, enben si w pa travay pou nou, n ap pran desten n an men, n ap travay pou nou pwojte yon lòt imaj de Ayiti. Pou nou pa poste lèzimaj negatif. Pou pa vann, bon, bon, bon pran egzanp, bon, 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 bon kite sa, bon pran egzanp. On jèn ki pran abize l moute sou rezo sosyo, moute fè lay toutouni, on kilòt, on bout top sou li, vann tèt li. An dizan, l ap egrèt ke l te konn fè l. L ap, l ap egrèt ke l te konn fè l. Michel Martelly. Pa di piblikman l egrèt ke l te konn ap moute fè ti simòn li pa egrèt, li pa di l men kanmenm nan konsyans li santi ke lè l vin prezidan li di hey poukisa m te konn ap fè betiz sa yo? Hein? Li konn di hey poukisa m ap fè betiz sa yo? Gen de betiz ou fè pandan w te jèn, gon kote moman ke rive w ap fè l. Se poutèt sa m vle yon jèn pa fè pa fè betiz pou nenpòte ki, pa fè betiz pou nenpòte kwa, pa vann tèt ou pou grangou, pa vann tèt ou paske m nan nesesite on lè w ap egrèt. Lè w ap manje pen sèch la, manje pen sèch la ak kouraj. Manje kasav sèch lan ak kouraj, ak detèminasyon, ak volonte. Pa kouri pou mizè pandan m jwenn yon moun ki t ap kouri pote yon fwomaj pou manje pen an anndan pen an lè w fini pou devan ou te regrèt ke w te pran fwomaj lan. Non. M vle w manje. Kontinye manje pen sèch la yon lè w ap lè w jwenn fwomaj la pou manje fwomaj la ak kè kontan, ak fyète e ak dinite. M vle sa. M vle l. Ou menm ki jèn, m vle w goumen. M vle w goumen ak fyète. M vle w goumen ak dinite. M vle sa. M vle w konprann ou menm ki Lafrans, le Kanada, Lalmay, Litali, Langletè, patou ou ye, ou ye yon grenn chak grenn Ayisyen. M vle w pran kouraj ou ak de bwa. M vle w pran fòs ou. M vle w pran detè, m vle w met sa nan tèt ou. Jounen jodi a ou p ap ret nan eta w ye a. Ou p ap rete nan eta w ye a. Met sa nan tèt ou. Ayiti p ap rete kote l ye a. Ayiti p ap ret, pou Ayiti ret kote l ye a, se sof si nèg yo detwi tout jèn yo. Ap gen menm si w wè nèg yo zonbifye enpe de jèn. Men gen de jèn k ap kòm mwen menm, kòm Penny, kòm Odlen, k ap pran desten yo an men, k ap di Ayiti ap chanje, Ayiti nou reve a, n ap gen yon Ayiti meyè, Ayiti ke n ap pwone pou 2050 lan, Ayiti p ap ret konsa. Ap gen yon jèn k ap di, Hey, Ayiti p ap rete non, mon frè. Menm si ou ta detwi lavi yon grenn jèn ki pran larelèv, yon lòt ap pran larelèv. Jounen jodi a, Desalin, yo te touye Desalin pou yon koz. Ou pa wè libète ap pale patou nan mond lan? Patou nan mond lan kote ou pale se la libète, libète dè nwa, libète dè nwa, libète dè nwa, non a la, non a rasis, viv le nwa, la vi dè nwa konte. Nou se, ou pat konn sa m toujou di w sa, se nou ki envante libète, se nou. Sa Ayiti. Mo libète a pran nesans Ayiti, mon frè. Le mot libète a pri nesans Ayiti, mon frè. Se sa m vle w met nan tèt ou. Se sa m vle w. Nou se premye pèp nwa ki fè revòlt. Nou se premye pèp nwa ki konbat yon sistèm oligachi. Jounen jodi a pou ap koupi konsa, pou kite nèg yo zonbifye w konsa etanke lajenès, kote desten, ann pran desten nan men. Se pa nenpòt lame non nou te bat, lame Napoléon a lepòk ki tap mache bat tout peyi an Ewòp, li met tout peyi wi li met kou sou pye epi lè l rive an Ayiti li fè bèkèkè. A lepòk nou pat gen anyen nan men nou. Poukisa jounen jodi a nou pa ka pran fè menm batay sa a, ou m pase m kole zepòl, ou mete men la m mete men la epi n avanse. Nou pote kole pou Ayiti chanje, nou pote kole pou n ka gen yon lòt Ayiti meyè. Ayiti sa jounen jodi a ki pa bay moun gou pou viv ladan l lan, Ayiti sa ki bay moun repiyans lan mesye nou fè Ayiti tounen on peyi ki bay moun repiyans pou moun viv, men on lè ann goumen jenès la reveye w jenès pou n bay Ayiti Ayiti nou reve a pou n vin bay moun gou tounen lakay hein pou n bay moun lòt etranje gou pou vin lakay ann bay ann bay dyaspora a gou pou l vin envesti lakay. Ann goumen pou sa la jenès, sispann dòmi, jenès ki patou nan mond lan, ou sa ayisyen ann met men nan, ann met men ansanm pou n fè travay la, pou n rele, pou n fè yon sèl kri, pou n di non nou pa kapab, sispann gansterize jenès la, sispann bay jèn fi, sispann abize jèn fi yo seksyèlman, hein. Sispann fè jèn nan pa kwè nan tèt li. Ann mete lekòl pwofesyonèl, ann mete sant sante, ann kreye mwayen, ann relanse pwodiksyon nasyonal pou nou gen gou pou nou anvi viv lakay nou. Ou fè moun nan, lontan nou te kwè nan kouti, ou fè ti jèn nan pa tèlman kwè nan kouti, ou fè ti jèn nan kwè se djins lan, se lè l met djins lan sou tèt bounda l, li santi l moun. Se lè l met yon bagay tòg sou li, ou fè l santi l moun. Ann fè ti jèn nan kwè li se moun lè mete on pwodiksyon lakay sou lè mete on bon chemiz sou mwen menm si wè sa son mayo k sou mwen menm se pa epa mayo lakay. Ann fè nèg la mete on tisi nan pyel ki fèt avèk avèk koutiriyè lakay ki fèl santil fyè. Ann santi pou nèg la santi fyè l ap viv lakay li. Fò fè nèg la fò ann fè nèg ann fè chak grenn ayisyen ki nan dyaspora anvi vin envesti. Gen moun nan dyaspora ki gen lajan wi mesye. Gen moun nan dyaspora ki pare pou envesti lakay. Men nou fèl nou bal repiyans. M vle pou jenès la reveye l pou n fwape pòt kay nèg sa yo byen fò pou nou di non mesye ban nou chans pou nou viv, ban nou chans pou nou tounen lakay, ban nou chans gou pou nou viv, ann sispann ban nou zam, sispann sispann ban nou dwòg, sispann ban nou alkòl, sispann fè jenn fi yo pa kwè nan yo mesye. Jounen jodi a, li lè li tan pou nou reveye, nou sispann dòmi. Èske n ap kite nèg phtk yo kraze peyi a? Hein? Èske n ap kite nèg phtk yo fin vòlè tout resous nou genyen? Pou y ap fè tout chak grenn nèg ti fanmi yo rich? Epi nou menm nou pa gen kal nan pòch nou. Alòske pwojè nèg sa yo se n ap travay pou met manje nan asyèt ou epi pou met lajan nan pòch ou. Ou travay, nèg ap travay, asyèt nou vid, pòch nou vid. Sa w vin di n la, nou de bwa balan. Ann travay pou nou gen yon lòt jenès an 2050, pou nou gen yon lòt Ayiti, Ayiti ou reve a, Ayiti mwen menm m reve a, Ayiti m ap travay, n ap travay pou n gen l la, pou nou gen yon lòt Ayiti, n ap gen yon Ayiti meyè. Jou sa a, w ap vini, w ap di, a, mesye, te gen yon ti jèn mesye, nèg sa a, li te di m an 2050, Ayiti ap bon. Ayiti ap bon. Ayiti gen pou l bon. Wi, Ayiti gen pou l bon. Lè Ayiti bon, se ou ki bon. Se nou ki bon. Se pou nou tout. Se pou pitit ou k ap vini an. Se pou pitit lòt, pitit X ki bon. Se pa pou pitit pa m. Se pa pou pitit lòt moun. Men, Ayiti ou reve, Ayiti m reve a, yon jou, li gen pou l bon. M ap di w mèsi. Ou menm ki te tande, ou menm ki te anba live la, ou menm ki pwal tande l, ou menm ki pat gen tan, ou menm ki poko pataje l, bon kite yon kòmantè pou nou. Kontinye, nap tou kontinye travay. M toujou lè map tèmine live mwen m toujou bay yon ti konsèy, m toujou di w, tande byen, chak grenn ayisyen, ayisyèn kap viv Ayiti presizeman. Tande, mete kondisyon Jenik yo. Tande sa yo di nou. Tande sa leta ap di yo. E m salye yon gwo potorik fanm ki la, ki anba live la, avè n. M toujou pran le swen anvan m fini m t ap salye. E m ap salye madam Pwason. Yon pitit Desalin, yon fanm djanm, yon fanm fanm, yon fanm ki konn, ki gen fanm nan fanm li, yon fanm ki konn. Yon fanm ki konn sa l vo, yon fanm ki fanm, fanm tout bon. Yon fanm ki pran desten l an men, yon fanm ki di nou reve Ayiti, Ayiti nou te genyen an, lontan an, nou dwe gen menm Ayiti a e pou nou gen yon Ayiti ki pi, ki pi bon ke sa. Yon fanm ki dwe gen fanm nan fanm li. Ansia Richardson, zanmi pa m, E fanmi pa m, ras zansèt mwen, menm si nou sanble ansanm, nou sanble, si w kwa, si w wè Ansia, w a di se nou 3 k sanble ansanm, m gen Ansia, m gen Kèkèt, w a, w a konnen se 3 marasa. M salye w ki apèn abò. M salye w Ansia, kote w ye a, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ou menm tou a tout pitit ou ak mari w. Kenbe la. M ap salye Sara Poisson, li gen yon live li fè chak samdi ke di kote de 10 è. Li fèl pou lap sansibilize menm jan avèm pou nap di nou jenès Ayiti, jenès Ayiti desten nou, jenès la fòn reveye nou, fòn sispann, ann sispann di zafè kabrit pa zafè mouton, se zafè kòden, non, zafè kabrit se zafèm, zafè mouton se zafèm, paske Ayiti jounen jodi a nou gen la ki pa baw anvi viv la, Se zafè m ye, si m pa ka tounen lakay, bandi fè m pa ka tounen lakay, pa gen enfrastrikti fè m pa ka lakay, se zafè pa m paske pafwa m konn anvi m fou, pafwa moun nan fin travay nan dyaspora, li fatige, li ta renmen vin pran yon ti rekou lakay, li ta vini pran yon bon ti solèy men malerezman nèg yo pa kreye yon kondisyon pou yo viv lakay. Men kanmenm, yon jou, an 2050, Ayiti nou reve a, n ap tounen lakay. Menm si nèg phtk yo se piye, nèg phtk yo ap vòlè, nou gen yon prezidan ki fin fè tout fanmi l rich, dizan o pouvwa, nèg yo pa bay jèn anyen, dizan o pouvwa, nèg yo pa kreye anyen pou Ayiti, dizan o pouvwa, nèg yo pa menm gen yon bon sant sante, dizan o pouvwa, nou toujou ret nan menm, nan malsite n ap viv la, dizan o pouvwa, nèg yo, Site Solèy toujou ret menm jan kote l ye a, Bèlè moun pa ka ale, dizan o pouvwa. Humm Jean Rabel wout Jean Rabel pa ka fèt 10 ans au pouvoir wout pòdepè ou pa ka al pòdepè a Jean Rabel hein 10 ans au pouvoir pa gen lopit pa gen wout ki fèt 10 ans au pouvoir fatra gaye tou bò pa bò men non mesye bagay yo pa ka ret konsa la jenès li lè li lè pou nou pran desten nou an men la jenès li lè li tan pou nou di Pou nou di non, non mesye, sa nap fè jenès la, li pa bon, ann fè pote kole pou jenès la gen yon lòt mieux-être, pou jenès la sispann al imigre nan lòt peyi, pou jenès la sispann al pran imilyasyon nan lòt peyi, pou jenès la sispann pran, al riske vi l au péril la vie. Fò n bay jenès la yon gou. Fò n bay jenès la anvi tounen lakay. Gen dyaspora, m toujou t ap di sa talè a, gen dyaspora k anvi tounen lakay. Tankou Antia, ki pa konn sa l ta bay pou l ta tounen lakay. Sa l ta cheri pou l ta al manje bon mango fransik. Pou l ta manje yon bon kann anana. Pou l ap pran, pou l al bodmè la, pou l sot bodmè, pou l ap sot benyen bodmè, pou l pran yon bon beny lanmè. Yon bon solèy men malerezman nou pa bal chans lan poul tounen lakay yon jou yon jou lap jou li pap fè nwa tout tan yon jou ayiti nou reve a ayiti an 2050 lan ayiti nap pwone pou 2050 peyi ap pwone ayiti 2050 lan men nap gen yon ayiti ayiti nou reve a nap gen yon bon ayiti nou pap gen ayiti fatra nou pap gen ayiti ki bay moun repiyans ankò nou pap gen ayiti ki fè w pa anvi viv lòt ki pap gen ki pa ayiti bay moun lè w tande yon nouvèl ayiti ou pa anvi tande nouvèl ayiti Paske depi w tande se Ayiti yo pral pale tèt ou gentan fè w mal, se bagay negatif ki pral pase non. On lè, lè w tande non Ayiti, w ap anvi tande nouvèl, w ap anvi vin lakay, w ap anvi vin, hey, hey, sa ap di Ayiti, w ap konn se yon bon choz ap pale de Ayiti. Enben, se la nou mete fen. Ou menm ki t ap tande n, ki t ap gade n, kontinye pataje, al abòne avèk paj Ann Pale Antre Nou. Se toujou nou, sou paj Ann Pale Antre Nou, nou live chak dimanch aprè midi. Menm si ke le dimanch, m pa t renmen gentan, m toujou fè yon ti jan pou m gentan pase pou m fè ti dyalòg pale antre nou sou paj la. Men se chak dimanch m toujou fè live. E lè m live la semèn se sou paj sa a w ap jwenn mwen, men le dim chak dimanch se sou paj Ann Pale Antre Nou. Pase al abòne ou menm ki potko fè sa, envite zanmi w al abòne a paj la, envite zanmi w, envite zanmi w, envite tout moun ou konnen, di a gon pa al abòne a paj la. M pa tèlman fè maketin pou paj sou YouTube. Kanmenm ou ka pase al abòne paske m pa gen anpil moun sou YouTube k ap swiv nou, nou kwè 10 ou 9 moun paske nou pa anvi fè views, se pa pou views n ap travay, nou p ap travay pou nou fè kòb, men m ap travay pou n gen yon Ayiti meyè paske sitiyasyon Ayiti fè m mal. Humm sitiyasyon peyi Dayiti rive nan yon kote jounen jodi a, si l pa touche w se paske m p ap di w pa gen konsyans se paske ou toujou, e paske m p ap di w pa gen konsyans se paske ou toujou rete w di zafè poul pa zafè kodenn, m pa ladan l m pa ka rete pou m di zafè poul pa zafè kodenn, men pou m di ke. Hein, pou m pa di ke zafè poul pa zafè kodenn, zafè kabrit pa zafè kabrit, men paske m pran desten m an men li lè li tan pou menm ki jèn pou pran desten w an men. Mèsi zanmi pa m, e mèsi, mèsi, Azèl mèsi, mèsi, ou konnen se toujou konsa. M gen enpresyon ke ou moute on ti jan an reta, e nou kase randevou avè w pou dimanch. Nou baw randevou ki pot abò pataje silvouplè ou mèt kontinye pataje epi kite kòmantè pou nou paske wap jwenn nou le dimanche nou kase randevou avèk dimanche kòm nou toujou fini pou nou toujou di ke Bondye beni chak grenn moun ki dyaspora a ki ayiti anvan chak lèm fini m toujou ap bay ti konsèy m toujou di tout moun mete sa E moun sante piblik yo ap di a an valè paske nou pa gen lopital, nou pa gen sant sante, nou gen karans an enfrastrikti, si w al atrape maladi a se kaske w al met tèt ou o peril, paske pa gen moun k ap tande w, pa gen anbilans, ou malad pou w gentan fè yon apèl, sistèm ijans m gen enpresyon se sèl yon peyi sistèm ijans pa egziste. Si sistèm ijans lan pa egziste an Ayiti, tande konsèy yo, pa soti san bezwen, mete mask chak lè w soti, lave men w, sa fè m mal anpil, jan m renmen di l nan tout live mwen yo, se nan bouch yon mantè ou aprann ke kowonaviris lan egziste. Li di anpil lè w aprann yon verite nan bouch yon mantè. Lè w aprann yon verite nan bouch yon mantè, menm si yo vin di w, m di menm si yo vin di w manman, manman, men timoun nan tonbe deyò al mouri, ou pa kwè, paske se yon manti li ba ou. M tou di sa, pran prekosyon mezanmi, coronavirus lan bel e byen egziste an Ayiti, pou pa soti san bezwen pran de prekosyon, lave men w, epi pwoteje tèt ou, men sa pou met nan tèt ou, m pap pran, m pap bay, Ayiti pa gen lopital, Ayiti pa gen moun ki sousye de ou, leta pa sousye de nou, ou menm se ou k pou sousye de tèt ou. Pwoteje tèt ou, lave men w, mete mas, si w pa gen kòb pou w achte mas, m konn bagay yo di, bagay yo pa fasil an Ayiti, fè jan w kapab, mache yon ti mouchwa, yon ti mare twal, ou mèt fè w al kote yon bòs ki konn koud di bòs tanpri silvouplè fè sa pou mwen l ap konprann ou, enben nou kase randevou dimanch aprè midi n ap tann ou, pataje, kite kòmantè pa w, se te zanmi pa w Lopès Richardson, m kase randevou avè w dimanch pwochen sou paj Ann pale antre nou. Bon travay e kenbe la pa lage.